di l rest in peace. What's up, you guys? Welcome back to our YouTube channel. If you are new here, I am Shamael. And I am Shama. Videyo jodi an se Se yon bèl ti videyo. Nou pral rele moun epi n ap poze yo kesyon sa ki se, si w ta gen yon dènye mo w ap di a ex ou, kisa l t ap ye. So, ret gade videyo a. E pa bliye bay videyo sa yon like depi nan kòmansman paske n ap renmen l. Epi, si w potko abòne tou, abòne. Abòne kounya. Share. Yes, kòmante. Kòmante. You know what's up. E pa bliye peze notifikasyon bèl la pou l ka fè kisa, Shama? Pou l ka poze de fèy zòrèy. Tankou fèy zòrèy pa w. So, yeah. Pou ka toujou premye nan videyo yo. Yeah, lè chak lè n lage videyo pou ou, se premye moun ki resevwa l. So, rete branche. So, nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse avèk videyo an. Nou pral kòmanse. Alright, so kesyon nou gen pou ou jodi an. Si ou t ap di ex ou yon dènye mo, ki dènye mo l t ap ye? Siksè, siksè nan lavi l, aprè m t ap di toujou kenbe kote pozitif la. Ou pa t ap di l ou sonje l? Bon, ex ki te ex, m pa di sonje. Oh, enben ok. So ou si ou vle siksè pou li a tout kè w? Of course, m pa rayi moun, m pa ka rayi moun. Si l te deside te renmen avè m, se ke li te kwè nan mwen, m te kwè nan li tou. Bon bagay, bon bagay, enben ok. Mèsi anpil. So, kesyon nou gen pou ou jodi an, e si ou te gen yon mo ou t ap di ex ou, dènye mo ou t ap di ex ou, kisa l t ap ye? M pa gen ex non. M t ap di l rest in peace. Se kaka. Ou serye, ti sourit? Li mouri nan kè w deja? Depi li gentan kite m nan, li mouri nan kè m. Oh, ou antere l. Rest in peace. Oh, enben ok cheri. Enben ok, bye bye. Hello. Yeah. Ki dènye mo l t ap ye? Si m t ap di ex mwen dènye mo? Wi. Ki dènye mo l t ap ye? On mesaj, on mesaj. Ah, mesye. It will be the same. I used to say, I will just I miss you, that's all. Kisa? I will just say I miss you. Oh, you miss her? Ou t ap di l ou sonje l, pa vre? Yeah, I thought she might know the rest. Oh, she might know the rest. Ok, mèsi anpil, Sammy. Ok, so kesyon nou gen pou ou jodi an, si ou t ap di ex ou yon dènye mo, kisa l t ap ye? Oh, si m ta gen dènye mo m t ap di ex mwen, m t ap di sa, I always wanted that to be forever, but you broke my heart. I hope the best for you and take care of yourself. Don't do that to the next person. And life is about mistakes. Just move on and then everything gonna be okay. Do you miss her? I mean, I do, but it is what it is. Alèz, alèz. Shit happen. Ok. Shit happen. Shit happen. You feel me? Enben ok. Now I'm trying to move on. Yeah, that's it. Yeah. Ok, so kesyon m gen pou ou jodi an, si ou t ap di ex ou yon dènye mo, kisa l t ap ye? Yo, I don't know. M t ap di l konsa, like, M byen kontan paske n te kite. 'Cause I'm happy. Jesus Christ. Ok, girl. Period. I be like, Period. So, li pa t fè, ou pa t kontan nan relasyon ou te ye avè l la? Nope, not at all. Pa menm pou yon segonn. Oh. It was just bullshit. But Get yeah. some tissues, guys. Get, oh, si ex Ana gade sa, I'm so sorry, Get some but tissue, baby. Ana said, ou pa janm fè kè kontan. Because he doesn't speak Creole. Oh, ok, ok, ok. Yeah. So, si w ta gen yon dènye kesyon, I mean, yon dènye pawòl pou di ex ou, kisa l t ap ye? Yeah, sa mwen reflechi. Pa panse sa, non. Oh. Ah, ok, m te ka swete l yon meyè vi avèk moun ke li pral jwenn nan. Ok, sèlman sa? Wi. Ebyen, ok, mèsi Epi tou, ba. Epi tou kisa? Dakò. Epi tou dakò. Ah wi, ok. Ebyen, ok, mèsi bokou. Cool. Si w ta gen yon dènye mo pou di ex ou, kisa l t ap ye? M renmen l anpil. Ok. Ebyen, ok, mèsi. Ebyen, ok, dakò. Ebyen, sa pa yon ex. Ok. Ale. So, si w ta gen yon dènye mesaj, yon dènye pawòl pou di ex ou, kisa l t ap ye? Lavi kontinye. Lavi kontinye pou ou oubyen pou li? Pou nou! Kòman pou li an? Ki mele m? Ou pa tande w di ex? Eh, sa k gen nan ex? Depi w di ex. Se sèl sa m pa bon, sa w pa bon. Lavi kontinye. Ebyen ok, mèsi pou mesaj la. Ou te m di l rest in peace? Ou t ap di l rest in peace? R.I.P. Woy! Sa, kaka mesye. Ebyen ok. Ebyen ok, si w ta gen yon dènye bagay pou di ex, yon dènye mesaj, kisa l t ap ye? Like, is it bad or good? Whatever, sa w panse ou ka di ex ou. I mean, I ain't got no problem with my ex. Sa m ap di yo, m ap try pou m di yo pou jwenn yon moun ki pi bon pase m, that's all. Pou yo fè good in life, pou yo rete nan, pou yo chwazi yon bon path, pou yo rete lekòl si yo lekòl toujou, or pou yo rete yon bon moun nan lavi yo, that's all. I ain't got nothing bad to tell my ex. So ou pa t yon bon nèg pou li? I mean, pa t yon bon nèg, se just defwa e konn sitiyasyon lavi konn fè nou kite, konn ap di nan. Oh, ok, ok. Yeah. Ok, thank you. You're welcome. So, since sa e dènye moun nou pral pran pou videyo an. Ti moun nan eskize vizaj nou paske nou ka wè lè nou te fèk kòmanse fè videyo a, nou te jan diferan. E mentnan se diferan paske li vrèman fè cho e nou pa anndan kay kòmsi pou nou ta itilize air conditionné. Yeah, guys. So, sa se dizyèm moun. E sa e dènye a. So, si w t ap gen yon dènye mo ou t ap di ex ou, kisa l t ap ye? M pa regrèt li. Kisa? M pa regrèt li. Konsa menm? Yeah, 'cause m pa regrèt li. Ou pa regrèt li? M pa menm bliye si li te egziste. Sa vle di. Ou bliye si l te egziste? Egziste! Pafwa, pa tout lè non, like, but pafwa, pafwa m bliye. Bon, ou konnen m gen nan kontak mwen, so pafwa m ka wè status, so lè m tonbe sou li konsa m sonje l. Men apre sa m bliye si l te egziste. Oh, so ou still an kontak a ex ou? Ou still an kontak a ex ou? Ain't nothing wrong with that. Ou fè kisa? Ou still an kontak a ex ou? Let me see, like, pafwa, like, pafwa, yeah, pafwa nou konn pale, yon lè konsa, kòman w ye, oubyen, yeah, ok, that's it. Ah ben, ok, Men, m pa regrèt li, m pa sonje l. Damn. Mwen sèlman, one trip, and that's it. And I'm good, kounya m pi bon, so bye. So, SNC Twins. That was stressful. Yeah, se te. Nan anpil pawòl, wi la. Anpil pawòl, wi. Tèt chaje. Sa k di I miss you, sa k di I love you, sa k di m pa regrèt, Pakèt pawòl, sa k di rest in peace. Rest in peace. Yon pakèt. Rest in peace. Rest in peace oubyen rest in peace. Gon pakèt antèman k pral chante la, guys. Wi, gen pakèt moun ki pral kouri. Si w te enjoy ti videyo sa, pa bliye mete yon thumbs up. Yes. Like, epi thumbs up, epa like. M di l toulède pou yo. Oh, ok, ok. Pa bliye subscribe. Like, comment, kòmante, subscribe. Epi, si w ta gen yon ide tou, pa bliye kòmante l oubyen ekri nou sou Instagram. Epi, nou pral fè yon videyo tou, ban m tou di nou sa, guys. Bon, m pa t ke di Chamael sa, men sa te pase nan tèt mwen pandan m t ap vin fè videyo. Ah, w ap fè videyo yo long. So, guys, si nou ta, nou pral fè yon Q&A. So, pa ezite poze nou kesyon anba, De nou. De nou. Anba kòmantè oubyen nan DM nou, poze nou kesyon epi n ap fè yon Q&A, n ap reponn kesyon avèk repons, wi. Kesyon avèk repons. So, si w ta renmen konnen anpil bagay de nou, pa neglije poze nou kesyon nan kòmantè yo, epi nan DM nou, guys. Nou renmen nou anpil. Chamael di m pale twòp, but guys, fò m pale pou nou paske ou konnen pa m nou ye. Alright. Se pa nou. Bye, guys. So, se te tout. Bye bye.